Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann nan ki lè nou pral gade videyo sa. Enben, jodi a, mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou, kote ke nou pral pale de eucalyptus e kòman pou nou prepare yon lwil eucalyptus. Nou tout la, nou konn fèy ki rele eucalyptus la, nou konn fè te avèk li, li bon pou yon pakèt maladi. Enben, fèy eucalyptus lan, jodi a, si w gen yon moun ki gen pou nan cheve l, enben, lwil eucalyptus la ap retire pou sa moun nan gen nan cheve l. Moun nan gen kap nan cheve l, lwil eucalyptus la ap retire kap la nan cheve l. E si yon moun tou bezwen bay cheve l briyans, bezwen bay cheve l volim, bezwen fè cheve a bèl, li kapab toujou itilize lwil eucalyptus la. Kòman ou prepare lwil sa? Enben, ou pran yon ponyen fèy eucalyptus, ou mete, ou vide lwil doliv pur lan sou li, ou prepare l nan yon ben de mari. M pa bezwen retounen eksplike sa ki ben de mari an, paske m eksplike l deja nan plizyè videyo. Ou prepare l nan yon ben de mari, epi ou mete l kuit a fe dou, epi answit ou retire l, ou kite l repoze, ou kite l frèt, answit ou koule l, ou kòmanse sèvi avèk li. Kòman w sèvi ak lwil sa? Ou kapab fè bendwil avè l, ou pase l nan cheve w, ou kite l 30 minit a 45 minit nan cheve w, epi ou lave l, oubyen ou gen dwa tou pase l depi lavèy nan cheve w, ou pase l lavèy, ou dòmi avèk li nan demen si Dye ve, ou rense l. Moun ki gen pou yo nan, pou nan cheve yo, moun ki gen anpil kap nan cheve yo, men lwil sa ou kapab pase l nan cheve w chak jou, ou kite l jiskaske pou yo li detwi pou yo nan cheve w. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye kite yon kòmantè.